Bonswa guys, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. So, jodi a la m pral montre nou kijan pou kapab fè telefòn ou site non moun ki rele w la lè l sone. Dakò? So, yon sèl bagay ke nou sipoze fè, abòne a chanèl lan, pataje videyo m yo pou plis moun kapab wè yo. E ou menm tou, si w pa ta renmen pèdi pyès nan videyo ke m pral lage yo, pa neglije abòne. Dakò. Nou prale nan paramèt telefòn nou an. Nou fè sa. Ou vini nan aksesibilite. Aksesibilite. Ok. Ou klike sou entèraksyon e deksterite. Ou vini nan répondre et mettre fin au appel. Ou vini, ou klike nan lire nom appelant à haute voix. Ou aktive l. Ok. Ou wè la gen avec le Bluetooth ou le casque uniquement. Gen toujours. Pa m nan li menm sou toujours. Paske depi moun nan rele m, w ap tou wè l site non, l ap di men kiyès k ap rele m. Alò, m swete ke nou renmen videyo an. Al eseye pou wè sa m di w lan. E pa neglije abòne jisteman pou n pa rate pyès nan videyo ke m gen pou m lage yo. Dakò? So, paske pral gen bagay, pral gen bagay. Ou menm ki ta renmen konnen kijan pou pran liy telefòn mennaj ou, mari ou, tout sa. Pral gen zen, zen an melanje. Alò, pa neglije swiv mwen e abòne avèk chanèl la. YouTube, w ap nik klike Bosquet Louvens pou w pa rate pyès nan videyo ke m pral lage yo. Ciao, à la prochaine.